Hello guys, mwen espere nou anfòm gras a Dye. Deja mwen swete nou yon bon retou sou chanèl Merson Tech Haïti an. Non pa m se Petit Doré Merson. Nan videyo jodi an, mwen vin montre w kijan ou kapab konvèti yon dokiman ki sou fòma Word ou ankò Excel, PowerPoint an PDF. E ou kapab fè envès lan, si w gen dokiman an PDF, ou kapab konvèti l swa an Word, Excel ou PowerPoint gras avèk telefòn ou. Si w ta nouvo, pa bliye abone ak chanèl la e answit aktive notifikasyon yo, yon fason pou pa janm rate youn nan pwochèn videyo nou yo. Paske sou chanèl sa nou poste de videyo ki gen rapò avèk teknoloji e k ap pèmèt ou itilize telefòn ou tankou yon pwo. N ap obsève yon ti poz, n ap tounen. Nou retounen aprè poz lan e n ap antre dirèkteman nan sijè prensipal la. Pafwa sa konn rive ou gen yon dokiman sou telefòn ou, li swa sou fòma PowerPoint oubyen sou fòma Word. Men pakont lè ou ouvri dokiman sa sou telefòn ou, li ba ou yon mesaj d'erreur. Pafwa, dokiman tou li konn ouvri men gen pati ki manke nan slide yo. Nou pral pran yon egzanp. Mwen gen 2 dokiman sa yo. Youn se PowerPoint, lòt lan se Word. Lè m eseye ouvri premye an, li di m impossible de prévisualiser ce type de fichier. Mwen eseye ouvri dezyèm nan, li ban mwen menm mesaj erreur lan. Vwala. Men pa kont, telefòn mwen li menm, li li dokiman ki sou fòma PDF. Dokiman sa yo, sa m pral fè, mwen pral konvèti yo e answit n ap eseye ouvri yo. Mwen soti. E kounye an, pou n fè sa, nou prale nan yon navigatè. Mwen menm, m ap itilize Chrome, ou menm ou kapab itilize nenpòt navigatè ou vle. Mwen lanse Chrome. E nou ka remake ke mwen gen yon koneksyon entènèt, kidonk w ap bezwen entènèt pou fè sa. E mwen prale sou sit sa ki se hipdf.com. E m ap kite lyen an nan deskripsyon videyo a pou m kapab fasilite w tach lan. Mwen ale. Yon fwa ke sit lan afiche, mwen fè back e li soti. Donk, l ap afiche yon entèfas konsa. La, m ap close sa. Ok. Donk, sa se tout opsyon ki genyen sou sit lan ke mwen kapab itilize. Men sa ki enterese nou, se konvèti dokiman Word ou ankò PowerPoint an PDF. Vwala. Yon fwa ke nou rive la, n ap konvèti sa ki sou fòma Word lan anvan, nou klike sou Word to PDF. Ok. La, li mande nou pou nou chwazi fichye nou vle konvèti an. La ankò, m ap fè retou pou m retire piblisite an. M ap klike sou Choose. Ok. E la, mwen prale nan Mes fichiers. Men pa kont, fòk ou konnen anplasman kote ke dokiman ou an ye. Mwen prale nan stokaj telefòn nan. E mwen pral chèche paj lan, li rele PDF. M ap pran avan dokiman ki sou fòma Word lan, se sa ke mwen te di. Mwen klike sou li. E la, l ap upload dokiman. La, li di m, dokiman m nan li menm li fin upload, m ap di convertir. M ap klike sou convert. E la, m ap pasyante. Vwala, li di m konvèsyon an, li fini. M ap klike sou download. Sa se yon piblisite ankò. Mwen fèmen ads lan. E la, yon fwa ke konvèsyon an fin fèt, li tou ouvri dokiman pou mwen otomatik. Vwala. Sa se dokiman Word mwen te genyen ki pa t vle ouvri an, mwen vin genyen l sou fòma PDF kounye a. Vwala. Piske nou deja fini avèk dokiman ki te sou fòma Word lan, kounye a nou prale pou sa ki sou fòma PowerPoint lan. Nou fè back. Ok, kounye a nou prale nan PPT to PDF. Vwala, nou klike sou li. La ankò li mande pou nou ajoute, pou nou chwazi dokiman ke nou vle konvèti an. Se toujou menm pwosesis yo. M klike sou choisir. Answit, m ale nan fichier. Donk, paj lan tou ouvri otomatik. E la, m ap klike sou dokiman sa ki se PowerPoint la. E la, m pasyante pou l fin upload. Vwala, upload complete. Kounye a, n ap klike sou Convert pou n konvèti l. N ap pasyante jiskaske li rive a 100%. Vwala, li di m konvèsyon konplèt. E kounye a, m ap klike sou Download pou m telechaje l. Vwala, yon fwa ke dezyèm dokiman an li menm li fin telechaje, n ap soti. E kounye a, nou pral verifye nan stokaj telefòn nan si dokiman yo rete. Pou n fè sa, nou prale nan Mes fichiers. E answit, nou prale nan Download. Vwala, jan ke w ap remake l, sa se 2 dokiman ke nou sot konvèti yo. E lè w gade aprè yo, w ap tou wè ekstansyon .pdf lan. E n ap eseye ouvri l. Vwala. Premye an ouvri. E n ap eseye dezyèm nan. E jan ke w ap remake l, nou sot konvèti 2 dokiman ansanm byen fasil. E nou pa fè plis bagay yon fason pou videyo a pa twò long. E jan ke w ap gade l, tout sa yo se opsyon ki disponib ke ou kapab itilize pou konvèti dokiman yo an PDF ou PDF an youn nan lòt ekstansyon ke ou wè yo. Se tou. Mèsi avèk ou menm ki te pran tan w pou gade videyo an. Si w gen yon kesyon, ou kapab poze l nan yon kòmantè. Pa bliye like videyo an, sitou pataje l avèk zanmi w, fanmi w, yon fason pou yo kapab tonbe sou bèl kontni sa yo. E sitou, pa bliye abone avèk chanèl lan pou pa rate youn nan pwochèn videyo nou yo. Mwen espere kwaze w nan pwochèn videyo. Mèsi, babay, a la pwochèn.